Sa k pase? N ap boule? Kòman nou ye? Se yon plezi pou mwen ansanm avèk ou pou yon lòt videyo. Mèsi a chak grenn moun ki abòne avèk chanèl lan. Mèsi a ou menm tou ki toujou kòmante, like, pataje. Mwen di w yon trè gran mèsi. Non pa mwen se Wissy, ok. Petèt ou kapab konnen mwen sou chanèl cheve natirèl ke mwen genyen an. M ap kite lyen an pou ou, ou kapab ale tou, ou kapab abòne. E ya, si toutfwa ou pa konnen mwen, se la ou konnen mwen, mwen kontan genyen ou sou chanèl sa, ok. E m ap envite ou tou abòne, klike sou bouton w ap wè ki make subscribe la, abòne ansanm avèk nou. Sou chanèl sa, nou pratikman pale de sante medam yo, sante fanm ansent, sante ti bebe ki fenk fèt yo, neyonatal yo. E ya, se pratikman de sa nou pale, se yon chanèl ki vrèman enteresan sou kesyon sante. Jodi an, jan ou wè tit lan di an, nou pral pataje ansanm avèk ou kèk pwodui kosmetik ki toksik pou sante bebe an e non sèlman sa tou, ki toksik pou sante manman an tou, ok. Toutfwa ou enterese, m ap kite ou, m ap tounen aprè poz lan. A tout suit. Ok medam mwen yo, nou konnen etap gwosès, etap sa se yon etap ki vrèman delika e ki konn difisil anpil pou yon pakèt fi, sou kesyon karaktè yo chanje, sou kesyon atitid yo, imè yo, sante yo, kò yo tou fizikman, gen nan nou kò nou chanje konplètman, li afekte nou e psikolojikman, se yon etap ki vrèman, vrèman delika. E nan kesyon sa w ap mete nan vant ou, sa w ap manje, li delika, li enpòtan pou ransenye w sou sa. E nan kesyon tou sa w ap pase sou deyò w, sou po w, li enpòtan tou pou konnen kisa ki bon pou fè ak kisa ki pa bon pou fè pandan ke ou ansent. Se yon etap ki, anfen, manman yo se ewo. Ewo ok. Sou chanèl YouTube Cheveux Naturels nou pale anpil de lwil esansyèl yo. Sa kapab rive ke ou menm ou pa vrèman konnen twòp de lwil esansyèl yo. Lwil esansyèl yo, yo itilize yo pou po, yo itilize yo pou cheve. Se lwil kote ke ou pa ka itilize yon grand kantite konsa. Se ti gout, ti gout, ti gout pou itilize. Fò w vrèman respekte dozaj lan. Se lwil ki vrèman konsantre, ok, konsantre, ki gen anpil, anpil efè sou san w e ki gen anpil efè tou sou kesyon òmon ki nan kò w, ok. Ou pa sipoze itilize lwil esansyèl sa yo pandan ke ou menm ou ansent. M ap kite yon lis lwil esansyèl ke ou kapab gade, paske lis la anpil, gen mant pwavre, gen lwil esansyèl womaren, gen yon pakèt, yon pakèt lwil esansyèl. Men se pa tout ki nosif, men akoz ke yo anpil e non yo ra, epi yo pa vrèman, se pa tout ki koni, li t ap pi bon pou fè atansyon avèk yo tout. Paske yo kapab gen gwo efè sou sante nou, menm lè nou pa ansent, ok? Men lè nou ansent, se ankò mye e ankò plis pou nou pridan ansanm avèk lwil esansyèl yo, sitou nan premye trimès nou, gwosès lan, sètadi de premye a 3 mwa gwosès lan, fè pridans ansanm avèk lwil esansyèl. Pase nan dezyèm pwodui kosmetik ou pa ta sipoze itilize pandan ke ou ansent. Se pwodui krèm eklèsisant yo. Krèm sa yo pa ta sipoze itilize pandan ke yon fanm, pandan ke w ap pote yon bebe, ok? Genyen ladan li idwokinòn ki se yon engredyan ki kapab bay bebe an defòmasyon, ok? Lè ke w ap pote yon bebe, si ou te konn pase krèm pou chanje koulè w, pou douko, depoze krèm nan, pa itilize l ankò, paske sa kapab genyen efè nosif sou bebe a, ok? Paske lè ou pase krèm nan sou po w, li kapab penetre nan san w, e de san w, li jwenn ansanm avèk òmon ou yo. Nan moman ke w ap pote yon bebe, dè ke kantite òmon nan dezekilibre, gen yon pakèt bagay ki chanje, w ap afekte ti bebe sa w ap pote an, ok. Twazyèm engredyan ou pa ta sipoze itilize pandan ke ou ansent se vèni, ok. Vèni, dè ke w ap achte yon pwodui ki pa koute w twò chè, li sou tout mache an, Anpil fwa, yo mete pwodui chimik ki toksik ladan yo, ok. Genyen vèni ki petèt fèt avèk mwens kantite de pwodui chimik, yo pa vrèman sou je vrèman, ok. Pa di tèt ou ke, ah, m pral fè 9 mwa gwosès san m pa janm mete vèni. Sa se yon chwa ou kapab fè pou pwoteje lavi bebe an. Vèni, nou jwenn ke amonyak se yon bagay ki toksik pou bebe an, e gen sa yo rele ftalat tou, ki se yon konpozan, yon engredyan yo mete nan vèni an pou fè vèni an vin di, ok. Ou pa ta sipoze ap pase vèni pandan ke ou ansent, sa kapab gen efè nosif sou bebe w ap pote an. Lòt bagay ftalat lan fè ankò tou, li redui kantite testostewòn nan san yon fi ki ansent, e nou jwenn ftalat tou nan pafen, ok. Si ou se yon fi ki ansent tou, ou wè nenpòt pafen sou mache a, m pa konseye w pou achte l. Lòt efè ftalat la fè nan pafen, sitou mesye ki ap itilize l yo, li redui kantite testostewòn nan san mesye yo. Li fè yo plis gen yon aspè feminen ke maskilen, ok? E ki p ap vrèman bon pou bebe an, paske ou bezwen òmòn yo ekilibre, rete nòmal jan yo ta sipoze rete nan moman ke ou menm w ap pote yon bebe. Lòt engredyan nou jwenn se krèm solè yo, krèm ki fèt tou pou raze yo. Krèm sa yo, yo pa ta sipoze ap itilize pandan ke ou ansent, ok? Rezon ki koz, se paske yo fèt a baz de oxybenzone. Oxybenzone nan li menm, li souvan bay reyaksyon alèjik, li souvan koze sa. Si ou se moun ki konn itilize krèm pou raze, w ap wè lè ou fin pase krèm nan, dèfwa po ou gon aspè cho, epi si ou alèji, toudenkou ou kòmanse gen bouton, ou kòmanse grate. Krèm sa yo vrèman mande pou evite, ok? Li pa vrèman bon pou ou nan moman ke w ap pote yon bebe pou ta vin nan pozisyon pou ap alèji avèk jan de bagay sa yo, ok? Gen deyodoran ki pa konseye pou itilize. Deyodoran ki pa konseye pou itilize yo, se deyodoran ki fèt a baz de sèl aliminyòm. Lè ke ou pral achte yon deyodoran, li engredyan yo pou wè si li chaje aliminyòm ladann. Paske jan de deyodoran sa yo pa konseye pou itilize pandan ke ou ansent, paske yo kapab afekte tou gland mamè ou yo, e ou konnen nan moman w ap pote yon bebe, sen w yo sipè enpòtan, ok? Yo afekte gland mamè yo, yo kapab pètibe gland andokrin nou yo, ok? Evite deyodoran a baz de sèl aliminyòm yo nan ka ke ou menm ou ansent. Pwodui ki ede w pa vyeyi rapid, tankou yo souvan pase yo anba zye la yo, pwodui ki ede w retire bouton nan vizaj ou, pwodui ki ede w tou pa genyen tach, retire tach, pwodui sa yo, yo pa vrèman konseye pou ap itilize pwodui pou ap retire tach nan vizaj ou, pwodui ki pou anpeche w vyeyi, etc. Jan de pwodui sa yo, yo souvan genyen ladan yo retinòl. Retinòl lan ki toksik pou lavi bebe w ap pote an, paske sa kapab koze malfòmasyon. Li fè timoun nan pa soti jan l ta sipoze soti, li mal fòme, ok. Mwen konnen ke lè ou ansent, anpil fi tou lè yo ansent, yo toujou vle rete bèl, gen gomaj natirèl ou kapab fè, ou kapab itilize tou fwi ki fèt plis avèk ki gen plis asid, tankou sitwon, zoranj si, tomat, ou kapab fè bèl, bon gomaj ansanm avèk jan de fwi sa yo pou eksfolye po w, pou kenbe vizaj ou pwòp, bwè anpil dlo, tout bagay sa yo ap ede po w rete idrate. Paske lè ou ansent, wi mwen konprann, po w ap vin pi gra, vizaj ou ka gen bouton akoz de pil grès sa yo, w ap gen vèjeti, tankou mak pitit, vant lan detire, li po a vin, kòmsi anpil fwa ou pa vrèman apresye jan transfòmasyon sa ap fèt toudenkou, men ou kapab fè bagay natirèl, ok? Epi pran bonè, kòmanse fè ti bagay natirèl ou, men pa ale nan bagay natirèl kòmsi lwil esansyèl jan m te di w lan, evite bagay sa yo, pran bagay ki pi sansib, ki pi dou, ok? Genyen pwodui ki fèt a baz de parabèn yo, sulfat tou, si w te kapab evite yo, li t ap vrèman bon. Mwen pale sou lòt chanèl mwen an de parabèn, sulfat anpil, sa se bagay ou jwenn nan pwodui w ap lave cheve w. Tankou shampoo, shampoo gen sulfat, gen ben krèm yo ki gen parabèn. Si ou kapab fè tout efò pou achte pwodui ki pa gen sulfat, ki pa gen parabèn, li t ap ankò mye pou sante w e pou sante bebe a. Ok? Genyen tou mes chéries, wouj a lèv, genyen tou fond de teint, nou menm medam nou itilize anpil, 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 anpil. E yo genyen ladan yo de engredyan ki toksik, ki nosif pou sante bebe. Ok, se le BHA ansanm avèk le BHT. M ap kite definisyon sig yo pou nou kapab wè. Yo se des additifs alimantè. Kisa yo la pou yo fè nan aliman yo? Yo pwoteje manje a pou l pa okside, pou li pa gate. Konsa tou pou li pa vin kòmsi pouri, wouye, depan de nan ki materyèl yo mete l. Ok, se sa e aditif alimantè sa yo fè. Yo souvan tou mete yo nan wouj a lèv, yo mete yo tou nan fond de teint. Anpil fwa, lè bagay la vann bon mache, yo souvan pa mete bagay ki twò bon pou sante nou ladan yo. Ok, fò nou vrèman pridan. Mwen pa di w pa itilize fond de teint, mwen pa di w pa itilize wouj a lèv, mwen pa di w pa pase deodoran, mwen pa di w tou pa lave cheve w ak shampoo, mwen pa di w tout sa yo. Mwen jis di w tout engredyan ki ladan yo ki kapab toksik pou bebe an, se devwa pa w pou achte sa ki gen pi bon kalite e tou sa ki plis fèt a baz de bagay natirèl ki pa nosif pou sante bebe w ap pote a, ok. Se te yon plezi pou mwen te pataje ansanm avèk ou ti videyo sa sou pwodui kosmetik ki kapab toksik pou yon ti bebe ke w ap pote. Bye bye mes chéries, n ap wè nan yon pwochèn videyo.